Anpil, pou m pa di on pakèt imigran arive jwenn liberasyon yo yè ki te 5 avril la nan Texas, nan vil sa ki rele Brownsville. Nou konnen ke depi ke yo pran nou sou fwontyè a pi fasil, se la y al mete nou nan prizon kote ki rele Brownsville la. Pa bliye m se nèg Meksik la, ou menm ki apèn tonbe sou videyo m yo, m ap mande w pou abòne avèk chanèl oubyen paj kote w ap gade videyo a pou pa pèdi pwochen videyo n ap gen pou n pot pou ou sou chanèl sa. Se toujou yon plezi pou mwen pou m kapab sèvi nou sou fwontyè Meksik avèk Etazini. Nou prale byen rapid nan videyo a, nou konnen pa gen tan. E semèn isi nou wè ke m pa tèlman fokis sou videyo. Men apati de jodi an la, n ap jwenn videyo m yo sou chanèl oubyen paj Nèg Meksik lan chak jou paske nou redemare avèk enfòmasyon yo. Jan n ap gade dèyè m nan la, e se yè ki te 5 avril lan, kote ice arive libere yon bann imigran ki te nan prizon nan Texas. E m fè videyo sa, se pa jis pou montre nou ke imigran yo libere yo, men m fè l tou yon fason pou m kapab fè nou wè yon remak ke mwen fè, ki se n ap gade dèyè m nan la, n ap wè valè moun k ap mache, k ap desann bis lan, e nou kapab remake pa gon grenn nwa ki ladan yo. E pandan tout moun sa yo jwenn liberasyon yo yè ki te 5 avril lan, ebyen menm yè ki te 5 avril lan tou, e imigrasyon oubyen Etazini te fè depòtasyon pou Ayisyen yo, nou konnen ki t ap eseye antre nan peyi Lèzetazini. Sa m kapab di nan videyo sa, nou kapab wè ke depi ke nan, m kapab di sou ti bout tè sa, depi ke ou se yon nwa, e ou se yon kat make. N ap gade la, gen tout kalite nasyon nan moun sa yo ki libere yo la, men pa gen yon grenn nwa oubyen yon ayisyen ladan yo. Paske nan sa yo la, daprè jounal mwen t ap li maten an, yo fè konnen genyen gwatemaltèk, andurelyen, e venezyelyen, e koubana tou, koubano tout ladan yo. Men, lòt remak ankò nou kapab fè ankò, n ap gade se moun ki selibatè, ke moun sa yo, yo ye, se pa moun ki an fanmi, e jan m konnen ke anpil nan nou toujou mete nan tèt nou ke se de moun ki an fanmi ki jwenn chans pou antre Etazini, ebyen, videyo sa a, li pote yon, li, m kapab di nou tou demanti nou, ke moun selibatè yo tou, yo jwenn chans yo pou antre Lèzetazini, men m pa kab konfime èske yon moun, yon Ayisyen ki selibatè kapab jwenn chans li tou, m pa kab di nou, men jan n ap gade videyo la, se de moun ki selibatè yo ye, moun sa, videyo sa pa videyo ki pase lontan li ye, se yè ki te 5 avril lan, jan m te fè pòs la sou Facebook lan, e sof ke m pa t gen ase de tan devan m pou m te kab pibliye videyo a oubyen pou m fè yon videyo pou m te moutre nou. Ebyen, jodi a m te oblije pote l pou nou. Pa bliye, m se nèg Meksik lan, m te fè videyo sa pou m te kapab raple tout moun ke depòtasyon li pa kanpe pou Ayisyen yo, e pou jiska mentnan, yon moun ki rive sou fwontyè a la, yo toujou kapab depòte w anba tit 42 a nou konnen y ap kanpe l le 23 me k ap vini la. Sa vle di ke depi ke 33 me, 23 me a poko rive, e ou al parèt sou fwontyè a la, y ap toujou kapab depòte w san ke ou pa pase devan okenn jij. Abòne avèk paj oubyen chanèl kote w ap gade videyo sa pou w kapab toujou jwenn videyo n ap gen pou n lage sou chanèl avèk paj sa chak jou depi jodi an la nou p ap kanpe. Bye tout moun, n ap kwaze nan yon lòt videyo.